Alo makomèt, kòman w ye? Ou t ap pale m de yon mesye, kòman w ye la a? Ok, je bien, je pa anfòm, je entend un programme qui se fait dans les ranchos. El rancho? Se trouve que le monsieur que Maxime. Maxime? Maxime Omar. Ba kiyès? Magdol, je ne sais pas le nom. Il est dans les harmoniums. Oh, Magdi. Il dit que c'est le 10, c'est le 10 année qu'il se fête. J'ai voulu aller dans les programmes, je ne sais pas. Makomè tande, ou pa gen pwoblèm, se 10 Harmonik, se nan El Rancho, m konprann sa w di m nan. E de misye w t ap pale a? Ba, ok, pa gen pwoblèm, m ap pase pou nou prale.